Bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Jodi a nou nan kay la pou nou pote yon videyo pou ou, yon videyo ki trè enteresan e trè enpòtan. Avan tou, nou vle remèsye chak grenn abòne nou yo, chak grenn moun ki toujou like videyo, ki toujou kòmante, ki toujou pataje yo. Mèsi anpil chak grenn abòne, se gras a nou ki fè mwen kab kontinye travay. E ou rete pou kontinye sipòte travay sa pa mwayen ke ou kapab ki se gade videyo a, abòne si w potko abòne, like, pataje videyo a. Se mwayen sa ou kapab kontinye ede nou. Videyo jodi a baze sou kòman ou kapab konvèti yon dokiman Word an PDF. Se trè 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 enpòtan yon videyo konsa. Mwen panse ke menm si se pa tout moun k ap gen bezwen yon videyo konsa, men la majorite ap gen bezwen yon videyo konsa. Nou pral pran poz la, n ap tounen avèk videyo a talè. Nou retounen pou videyo a. Jan nou sot di a, videyo a se kòman ou kapab konvèti yon dokiman Word an PDF. Mèsi pou pasyans ou, paske ou te kite, ou te tann nou nan moman poz la pou te kapab fin gade videyo a. Yon videyo konsa ki enpòtans li genyen? Egzanp, gen moun ki gen miltisèvis, pafwa gen moun ki fin travay yon dokiman Word lakay li, li pote l ba ou enprime l pou li. Men pafwa lè pou voye l swa sou konpitè a oubyen ou ka fè moun nan voye ba ou pa WhatsApp ou pou w kapab enprime l pou li. Lè w voye l dokiman Word la dirèk, li konn bay ti erè ou vin oblije ap travay 2 fwa. Malgre moun nan te gentan fin ekri dokiman an, ou menm ou oblije al edite l ankò paske pou dekole lèt yo. Li trè fasil lè se dokiman Word la w voye pou moun nan enprime l la, pou pa gen lèt ki kole. Li difisil pou pa gen lèt ki kole. Li trè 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 fasil pou jwenn lèt ki kole kote ou pa ta vle sa fèt. Ebyen, men lè se pa lè w vin konvèti an PDF, tout lèt ki te gentan separe yo rete separe, p ap gen kenn mouvman k ap fèt. Se pa paske w p ap ka edite l non, men l ap rete nòmal. Se plis pou enpòtans sa ki fè nou deside travay videyo sa. E tou, yon videyo konsa bon pou yon moun ki lekòl, ni nan klasik oubyen nan inivèsite. Egzanp, gen travay pwofesè a ka ba w fè, li mande w pou w fin fè yon dokiman Word pou li epi pou konvèti an PDF. Li ka di w m ap resevwa l nan pa PDF. Egzanp, gen peyi w ap etidye a distans, yo itilize yon aplikasyon ki rele Classroom. Se sou platfòm Classroom nan yo mete klas la, yo di w w ap fè yon dokiman Word epi w ap konvèti an PDF pou voye devwa a ban mwen. Sa vle di yon devwa konsa, yon videyo konsa enpòtan pou moun konsa. Ni nan yo ka ba w yon travay Word, yo di se PDF pou w remèt li. Sa ou gen dwa pa konnen kòman pou fè sa, ebyen se jodi a nou vini avèk videyo sa pou ou. Se yon bagay ki trè senp. Ou pa bezwen anpil bagay pou fè sa. Epi sa k pi bon an e nan telefòn ou w ap ka fè li. W ap ka fè nan telefòn ou, egzanp ou fin travay dokiman an nan konpitè ou, ou voye nan telefòn ou, ou ka ou konvèti an PDF sou telefòn nan nòmal. Ebyen kisa w ap fè? Tankou mwen, mwen gen achiv, sa vle di nan achiv, ou gen, tout moun gen, tout telefòn gen aplikasyon sa. Gen telefòn ki di gestion des archives, tankou mwen m ap gade pa m nan di archivo, paske se an espanyòl telefòn mwen ye, men la majorite moun se gestion des archives, sa vle di kote tout afè, tout bagay ou gen k antre nan telefòn nan se la yo kache. Ou rantre ladan li. Ou antre ladan li. Kon w ap gade la, kote ti flèch la fè a, kote ki di dokiman. W ap rantre la nan dokiman. Ok. W ap desann. Sa depan de kote dokiman pa w la ye. Si w ap gade dokiman sa, dokiman sa mwen gen la ki di Ismic, ki di Delva Meni. W ap gade kote ti flach la fè a la, ki di Delva, mwen rantre ladan l. Sa se yon dokiman m te fin travay sou yon konpitè, kounye a la mwen voye nan telefòn nan. L ap pran ti tan pou l ouvri. Se jis pou m ka montre w byen sa nou, sa ke m ap montre w la. Mwen ouvri la. L ap pran ti tan pou li ouvri. Eskize nou pou ti tan, ok. Li an PDF. Tankou w ap gade la, men dokiman la li an Word. Li an dokiman Word. Kounye a w bezwen konvèti l an PDF. Nou pa nan pèdi tan pou kapab wè videyo a rapid. W ap gade nan 3 ti pwen an la. Gade kote flèch la ale dirèk la. W ap klike sou li. Ou klike sou li. W ap gade agoch la. W ap gade agoch la. Swiv flèch la. W ap wè kote ki di Exportar a PDF. Exporter a PDF. Epi w ap klike sou li. Ou klike sou li. Ok. Epi w ale anba a la. W ap wè kote ki di cancelar, ki se, w ap ou konprann sa sa vle di cancelar. Guardar, ki se anrejistre, ou peze sou guardar. Kounye a l ap konte, ok, deja ale. Li di w PD, li deja ale nan PDF. Kounye a w ap retounen la. Pou w al verifye. Ok. N ap tounen nèt, n ap tounen nèt. Mwen bay exit, mwen voye ale. Kounye a n ap tounen nan achiv ankò. N ap retounen nan achiv ankò. Ok. Retounen nan achiv ankò. Nou antre nan dokiman ankò. Kounye a la pou w al chèche PDF ou sot fè a. Pou nou pa kite w avè dout, pou nou pa kite w avè dout, n ap tou montre w PDF nou sot fè a. Nou rantre nan achiv ankò. Ok, sa vle di nou kite yon, nou te kite yon ti tan pase. Nou rantre nan achiv ankò, w ap tou wè, w ap tou wè e PDF nou sot fè a. Si w ap gade jodi a 25 avril mwen fè, mwen sou mwen videyo a anrejistre. W ap gade PDF la anba la, kot gade swiv ti flèch la byen. Mwen fenk, kote l fenk fèt la, w wè 25 katriyèm mwa 2021. Wè l deja an PDF. Se konsa pou w fè li. Depi w deja fè l konsa, PDF la deja fèt. Li deja fèt, lè sa w ka remèt devwa a jan ke pou swa pwofesè a te mande w li a oubyen ou menm ki gen yon miltisèvis pou w kapab enprime yon dokiman Word pou yon moun, ou oblije fè l an PDF jis pou pa ba w twòp travay. Se trè fasil jan m ap eksplike nou la, pa gen anpil bagay avè sa. Dakò? Mèsi a chak moun ki pral gade videyo sa, ki pral pataje l, ki pral like li. Bye bye!